E, donk, kounye a ke nou di sa, m panse ke yon bon liv ki genyen, m panse ke si nou ta vle aprann plis sou ekonomi, se yon liv de Marc Bazin ki rele Des idées pour l'action ki te soti nan Le Nouvelliste. Misye se yon ribrik ke misye te genyen lan Le Nouvelliste, jisteman, ke, ki te konn sòti ase regilyèman sou jounal la e ke misye deside mete li nan yon liv. Men menm, m panse ke se yon liv ki ase enteresan, m pa toujou dakò avèk tout bagay ke misye di. Wi, donk, si nou ta vle gen plis enfòmasyon sou liv sa a, jisteman, nou kapab ale sou tihajoupa.net e nou kapab ale sou paj à lire la e nou kapab jwenn liv sa a. E m panse ke yon liv ki ase fasil konsa pou jwenn ann Ayiti. Nan liv sa a, gen yon seksyon ki rele Un bréviaire pour la croissance, kote misye pale de yon seri de bagay ke Leta ta sipoze mete aksan sou yo pou pèmèt jisteman ke gen plis kwasans ann Ayiti. Dayè m te janm di l, kwasans se yon premye pa pou devlopman, sa pa vle di ke kwasans toujou mennen devlopman non, sa vle di ke kwasans se yon pa enpòtan li ye pou devlopman. Kisa misye di, yon seri de bagay misye di ke nou kapab swiv pou ke jisteman ke nou kapab fè pou ke jisteman gen yon kwasans ekonomik. Premye a se pou nou pouswiv politik d'ouverture extérieure, sètadi ke fò ke nou fè plis echanj avèk peyi etranje, sètadi fò nou fè an sòt ke nou pwodui plis bagay pou nou vann yo, e ke dèfwa si gen yon seri de bagay k ap koute n twòp kòb pou nou pwodui yo, ke nou achte yo lan peyi etranje de preferans. Yon lòt bagay ke misye pale tou, se de stabilite makwoekonomik. Stabilite makwoekonomik lan, ki sa l di? Se ke fò ke Leta bat pou Leta fè mwens defisi. E lè Leta fè mwens defisi, jisteman, pou nou kapab jere sa yo rele enflasyon. Enflasyon an, jisteman, yon definisyon trè kout ke m ka ba nou, se lè nou gade nou wè tout pri ap monte. E donk fò Leta jere bagay sa yo. E yon lòt bagay tou ke misye pale de li, misye pale de fòk nou redui pwa presyon demografik la. Sa sa vle di? Sa vle di ke fò nou fè an sòt ke nou ralanti kwasans popilasyon ayisyèn nan. Nan sans de poukisa? Jodi a, plis ke mwatye popilasyon ayisyèn nan gen mwens ke 25 an. Donk sa k vin pase se ke menm lè fi an jeneral fè mwens pitit, popilasyon an ap grandi pi vit toujou paske nou gen yon popilasyon k jèn. Donk si nou gen 10 pousan de 1000 moun k ap fè pitit, se pa menm bagay avèk 10 pousan de 50 mil moun k ap fè pitit. Donk, kisa misye di? Pwoblèm ke misye di ki gen dwa genyen jisteman lè nou gen yon kwasans popilasyon twò rapid, se ke vin gen plis presyon ki vin mete sou vil yo, plis presyon ki vin mete sou tè yo, paske moun bezwen kote abite, epi bon, gen mwens kote pou nou plante, donk gen tout pwoblèm sa yo ki kapab, ke nou kapab fè fas a yo menm. E yon lòt pwen misye pale avè l de li ankò, se redui inegalite yo, jan m di nou, e kwasans, e nan kwasans pou nou gen kwasans, pou nou gen stabilite, fò ke nou gen mwens inegalite. Sètadi ke fò nou ba moun ki pòv yo tou kòmsi posibilite pou yo gen aksè a yon seri de resous. E tou senpleman, se pa jis moun ki pi rich, moun ki deja pi rich yo ki pou vin pi rich ankò, men se pou moun ki pòv yo tou gen posibilite pou yo jwenn yon lavi miyò. Donk, sa se de twa pwen m panse ke m ap ban nou pou kounye a. Se de pwen, jan m di l lan, ke Marc Bazin, nan Des idées pour l'action, te vin avè yo. Se yon moun m te vle vrèman rann omaj a li menm, paske se yon ekonomis, youn nan trè bon ekonomis m panse ke nou genyen Ayiti. Malerezman, misye mouri trè resamman, misye te malad, byen ke chwa misye, chwa politik misye, e dèfwa chwa ekonomik misye tou pa t reponn a reyalite ayisyèn yo, men kanmenm mwen panse ke se yon bon liv li ye, ke misye se youn nan moun ke nou ta dwe gade, e li t ap ase enpòtan. Yon dezyèm liv tou ke m ta renmen n gade se, si nou vle konprann jisteman ekonomi. E yon bagay pou n konprann se ke jodi a nou nan yon peryòd ki rele globalizasyon, ou ankò nou kapab di mondyalizasyon, se yon peryòd dechanj, e mondyalizasyon an vini avèk sa yo rele libre echanj tou, sètadi ke se yon ide ke tout peyi ta dwe bese taks sou enpòtasyon yo k ap pèmèt mwen, k ap pèmèt nou vann ba lòt peyi, ke peyi vann ba nou menm tou. Donk, se ki fè ke jodi a, Ayiti pa poukont li lan monn nan. E dèfwa, yon seri de pwoblèm ekonomik ke Ayiti ap fè fas a yo menm, nou pa kapab gade Ayiti sèlman, men fò n oblije gade yon seri de peyi etranje tou. E liv sa a, se yon liv ki rele The Eyes of the Heart, c'est-à-dire Les yeux du cœur, e soutit la jisteman se chèche yon chemen pou pòv yo nan laj mondyalizasyon. E liv sa a se yon liv de Jean Bertrand Aristide li ye. Yon liv ki trè enteresan, m panse ke ki ka ban nou yon trè bon ide de nan ki pozisyon ekonomik ke Ayiti retwouve l jodi a e petèt menm nan 10 dènye ane sa yo. Li pale jisteman de yon seri de faktè etranje ki kraze pwodiksyon agrikilti nasyonal Ayiti, e li pale tou de yon seri de faktè entèn, tankou destriksyon de kochon kreyòl la ki kraze ekonomi riral nou an Ayiti tou. Donk, m t ap konseye n nan liv sa a, gen yon chapit ki ekstrèmman enpòtan, e se chapit 2 ki pale de mondyalizasyon, soutit la se yon chwa ant lanmò ak lanmò. Donk, se yon liv mwen kwè ke pou le moman se an anglè sèlman m jwenn li. M pa konn si li posib pou jwenn li an kreyòl, an fransè, m panse ke nou ka toujou jwenn li. Se yon liv tou ki egziste sou sit mwen an. Nou kapab gade nan seksyon à lire la e nou kapab jwenn li. Liv sa a, m panse ke gen yon seri de kritik ke m kapab fè pa rapò a li menm, nan sans ke liv sa a pa klèman di, misye toujou pale de yon twazyèm chemen, donk jan m di nan, misye di mondyalizasyon se yon chwa ant lanmò ak lanmò. Donk, misye jisteman dèfwa l di konsa fò nou chèche yon twazyèm chemen, e dèfwa m pa santi ke twazyèm chemen sa a klè ase pou mwen, men m panse ke pou yon moun ki ta vle konprann sitiyasyon ekonomik Ayiti, se pi bon liv, youn nan pi bon liv m panse ke pou n ta li kounye a, e paske li jisteman li pran de egzanp klè, de egzanp jisteman ki egziste, yon seri de bagay ki pase, e pou ke jisteman li pale n de ekonomi ayisyèn nan. Donk, pou epizòd sa a, m itilize yon liv ki rele Devlopman ekonomik. Se yon liv de Michael Todaro a yon liv de Stephen Smith. M panse ke li enpòtan pou m di n sa tou pou de rezon. Premyèman, si nou vle fè plis rechèch sou devlopman ekonomik an jeneral, sa se yon bon liv pou n li, yon bon liv pou n jwenn. Li yon ti jan chè, yon ti jan gwo, se yon liv pou moun k ap etidye ekonomi aktyèlman. Men m panse ke li ase senp konsa, li pa ta dwe twò difisil. Epi an menm tan tou, se liv sa mwen itilize pou m fè rechèch pou epizòd sa ke n te genyen jodi a. Ankò yon fwa, m ap di tout moun mèsi bokou dèske nou te swiv epizòd sa. E m ap tann kòmantè nou. Si gen kesyon nou ta renmen poze, m pa gen pwoblèm, voye kesyon yo, epi nan yon pwochen epizòd mwen kapab reponn kesyon sa yo. Si gen yon seri de bagay nou pa dakò avè yo tou, se toujou byen ke nou fè m pa de yo. Donk, ankò yon fwa, mwen menm, jan m te deja di n, m bliye reprezante tèt mwen, m se Alain, e mwen se fondatè tiajoupa.net, e mwen se yon ekonomis a yon politològ de pwofesyon, e mwen espere ke nou te satisfè avèk prezantasyon sa a. Ayibobo, mèsi.